Pifò moun ou wè k voye moun la, yo se aksyonè anndan Unibank. Ansyen prezidan, ansyen premye minis, yo se gwo aksyonè anndan Unibank. Sa vle di, mwen di w egalman, avoka ki nan BRE, ki nan Banque de la République d'Haïti yo, BRH yo, se yo k avoka bank yo. Se sa ki fè bank yo panse yo tou pwisan. Men gwo mèt Caleb Jean Baptiste la. Desalin pale avè m, li di m jiskobou nou prale. Desalin di m, dosye sa a, yo p ap ka manyen m ladan l, fò m delivre pèp ayisyen. Li pa posib tou, li pa posib tou pou n fòse Leta ayisyen pran sou desizyon sa a pou popilasyon kapab resevwa. Tande, wè, m pa menm, wè, m pa, wè, m poko menm rive la. Mwen pale w de kòb ou gen nan bank yo depoze kòb la an dola wi. Ou depoze kòb ou an dola, bank lan pa vle ba ou l an dola. Poukisa otorite pa anile dekrè? Sa son dezyèm dosye kote ke yo di se an goud. Sa son dezyèm dosye. Otorite yo se ti. Dosye yo konn fini, Mèt Caleb? Dosye? Dosye yo, èske yo konn fini? Si dosye yo konn fini? A kisa yo konn abouti? Ban m di w sa pou w konnen. Si w wè tout dosye yo pa fini, e paske gon ekip jounalis ki pa fè travay yo. Mwen se Caleb Jean Baptiste, se son sèl grenn jounalis. Ou menm, fè travay pa w la. Lè ou fè pa w la, dosye w ap fini. Paske m pote plent lajistis. Si w rete, si w rete kòm jounalis, w ap fè travay pa w la. W ap pale de dosye yo, otorite w ap pran responsablite yo. Men milat la nan prizon toujou. To BRH la te prèske 132, Unibank sanble sonje a 130. Nan dat 30 oktòb, to BRH la, 2024 wi, to BRH la, li te prèske 132, Unibank chanje a 130, e li chanje li menm. Li chanje kòb, li pran kòb a 130, e lè l ap vann li anndan bank lan ankò, li vann li a prèske 138. 4 novanm menm bagay. 7 novanm menm bagay, e jodi a 22 novanm menm bagay ankò. Sa vle di, nèg yo pran pèp la pou enbesil. Nèg yo pran eleman de la klas mwayèn pou enbesil. Kòm yo di nou se esklav. Tonnè kraze m! Unibank pa ka pran n pou esklav. E pa posib! Nou se pitit Desalin. E pa ka oze nou pran nou pou esklav. Kòman pou nèg ki pa menm vrèman pitit Desalin vin ann Ayiti la, yo panse y ap pran nou pou esklav? Bon, m pral moutre yo n pa esklav. M konnen yo achte jij yo. M konnen yo achte komisè gouvènman yo. M konnen. Jodi a la, lè w pale de bank, lè w pale de premye minis sa ki la, Alix Didier Fils-Aimé, ou wè Olivier ba ou. Lè ou di Alix Didier Fils-Aimé, ou wè Olivier ba ou, ou wè BUH. Sa vle di, nèg yo nan pouvwa yo. Tonnè kraze m! Dosye sa l pral debouche sa pa pral. Lè w pale de Unibank, kwè kit nèg ki la a, ki nan CPT a, ki voye moun, yo se gwo aksyonè anndan Unibank. Yo se dezyèm aksyonè. Gen ki se twazyèm aksyonè anndan Unibank. Sa vle di bank yo, yo pran kontwòl peyi a. Yo gen premye minis yo, yo gen CPT yo. A vle di yo kontinye ap toupizi pèp la. Nou pral gade si peyi a ap ret konsa. Bon m pral fè nèg yo touye m kòm yo te vle touye m, bon m pral fè yo touye m. Nou gen aksyon, nou gen dosye nou depoze, nou pral depoze kabinè denstriksyon. Nou pral depoze kabinè denstriksyon jodi a menm, apre konferans pou laprès sa. Pou laprès tande. Nou pral tande non yo. Nou pral tande non yo. Pou jenerasyon an jenerasyon konnen sa te fèt. Paske sistèm nan ap kraze. Mafya ekonomik sa ap kraze. Se yo k mete nou la. 1. Plent kabinè denstriksyon mennen. Pa nan blòf non nou menm papa. Afè nèg panse ou gen milti ou milyadè bagay sou do pèp. Epi mwen menm mwen la ou konnen m pral pran presyon nan men ou. M konn pran presyon nan men nan men e Desalin sèlman ki te ka ban m presyon wi avèk Kabral Lamò avèk Henri Christophe wi. Pou yo pa la, pou yo pitit pitit yo m ye. Nou genyen plent kabinè denstriksyon kont Franck L. Mec. Mesye, non an, on non anglè wi. Men m pwononse, m pa ka pwononse non sa. Mesye, misye pa ka ayisyen menm. Wè, L. L. Oh, mesye nou wè non an, non an difisil. Mesye ban m eple l pou nou. O, H, E, L, M, C, K, E. Eske nou wè gen Ayisyen ki gen non sa a? Nèg yo pran peyi a an otaj. Nou genyen Lyonel Dartiguenave, ay manm konsèy d'administrasyon an, plent pral pote kabinè denstriksyon pou yo. Lyonel Dartiguenave. Nou genyen Edouard Beauchamp, Edouard Beauchamp ap vin touye m. Edouard Beauchamp sou sanksyon. Edouard Beauchamp wi. Ladan l, Edouard Beauchamp. Mwen konnen nou gen mafya ekonomik, e nou k mafya ekonomik la. Mwen konnen nou ka voye asasinen m. Pèp la deja konnen sa. Edouard Beauchamp. Se premye vis prezidan konsèy la. Nou genyen Adrien Castera. Fò n al dèyè foto yo tou wi. Fò n fè pèp la wè figi yo tou wi. Pou nou gade èske yo sanble avè nou. Edouard Adrien Castera. Nou genyen Max Chauvet. Nou genyen Jean Pierre Blanchard. Jean Pierre Blanchard. Tout moun sa yo fè pati de konsèy administrasyon Unibank. Nou genyen Bertrand Buteau. Nou genyen Bertrand Buteau. Nou genyen Camille Jean Miller. Camille Jean Miller. E nou pote plent lan kote yon ekip lòt moun e konsò. A vle di gen tout non nou pap ka mete. Men nou wè moun nou mete la yo, se moun ki fè pati de konsèy administrasyon Unibank. Men sa pou konnen, aksyonè yo, gen nèg ki ansyen prezidan de la repiblik ki aksyonè anndan Unibank. E yo gen moun nan CPT a. Gen nèg ki premye ansyen premye minis ki aksyonè nan Unibank. Yo gen moun nan, yo gen moun nan CPT a. Pou kiyès? Mezanmi, lè nou pale de Alix Didier Fils-Aimé, nou pale de BUH, nou pale de Olivier Barou. Sa vle di, nou deja wè konprann ke dosye sa a, se yon dosye, se anfas Leta mwen sanse ye, paske nèg yo kont ti pèp la. Unibank panse! Le fè ke yo gen moun CPT yo pou yo, Unibank panse a BUH, le fè ke premye minis yo pou yo, yo ka fè sa yo vle. Nou menm pèp nou pap dakò sa. Mèt Caleb pap dakò sa. E plent sa l deja depoze kabinè denstriksyon. E map mèt map di atansyon a BRH. Atansyon a BRH! Banque de la République d'Haïti. Mwen konnen pi fò avoka ki nan BRH, yo se avoka BRH e yo se avoka bank yo tou. Atansyon! DGI, se yo ki reprezante Leta an jistis. Atansyon! Paske m konnen gen yon ekip avoka ki avoka bank yo, se yo menm ki avoka DGI tou. Nou konnen m konnen nou. Nou pa annafè a yon moun ki pa nan sistèm nan, nou annafè a Mèt Kalèb. Mwen konnen nou. E nou nan sistèm nan m konnen nou. Mèt Kalèb, ou pa pè pou dosye sa vire nan men w? Mwen prè pou m mouri. Dosye sa pi gwo dosye ke tout dosye m t ap trete. Wè dosye milat la se yon ti rans devan sa. Wè dosye FNE se yon ti rans devan dosye sa. Se pi gwo dosye, pi gwo dosye depi nan karyè m ap trete ki frajil konsa. Dosye sa. Paske lè w pale de bank yo an Ayiti, ou pale de kòb y ap chanje an Ayiti, ou manyen sektè mafya ekonomik lan. E pa janm bliye, nèg sa yo se yo ki gen kontwòl peyi a. N ap avanse, apre n ap pran kesyon. Nou genyen yon mizangad n ap voye bay CPT a. N ap voye bay. Primati premye minis lan pou n di yo, ay, atansyon, nou konnen nou ilegal, e menm si n te legal, dosye sa a, e pa dosye Mèt Kalèb, se dosye peyi a. E pa dosye Mèt Kalèb, se dosye pèp ayisyen an. E pa dosye Mèt Kalèb, se dosye klas mwayèn nan. E pa dosye Mèt Kalèb, se dosye mas la. CPT. Mwen konnen, pi fò nan nou, gen nan nou ki aksyonè nan bank yo. Moun ki voye nou yo, yo aksyonè nan bank yo. Atansyon, atansyon, atansyon. Mwen konnen premye minis lan. Humm. Ou konnen se Olivier Barreau BUH ki moun ou, se li k leve w. E premye minis, ou sonje lè Garry Conille yo te ba l pouvwa sou ou, se nan yon otèl Petyonvil. Vila tèl bagay, m pap fin bay non l, konnen otèl la pa annafè avè m. Nou konprann, nou gran timoun nou konprann. Vila tèl bagay, se la nèg bank yo te reyini. Se la kòb yo te separe. Ou konn sa, premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Atansyon pou dosye sa a pa tounen zo prason an pou l koke nan gòj ou paske sa se dosye pèp ayisyen. Se yon mizangad m voye ba nou. Nou genyen pou n fini yon petisyon, yon petisyon ki pral siyen, yon petisyon ke Desalin mande pou n siyen, yon petisyon Henri Christophe mande pou n siyen, yon petisyon Kapral Lamò mande pou n siyen. Kote tout Ayisyen envite. Apati de lendi, lendi k ap vin la a, pase nan kabinè a vin siyen petisyon. Tout Ayisyen ki kont sa k ap pase nan bank yo. Tout Ayisyen ki vle jwenn kòb yo an dola, jan yo te depoze la e kantite yo te depoze a. Tout Ayisyen ki vle Unibank e lòt bank yo respekte to brh la, petisyon ap la. L ap la. E jounalis k ap travay pou Unibank poze. Jounalis k ap travay pou bank yo poze. Mwen konnen nou. Mwen konnen, mwen konnen bank yo se bòs dè bòs. Fè respè w. Dosye sa m pa t nan rans menm a manman m menm a papa m ladan l. E m ap di pou n fini, lavi tout moun ki pwòch mwen, lavi madam Rebecca Poto sou kont dirijan Unibank yo, sou kont dirijan lòt bank yo. Lavi mèt Caleb, bon m pa bezwen lavi m sou kont nèg. Bon mwen m di lavi pwòch mwen paske mwen menm nou konnen sa m ye deja. M ap fè lejitim defans. E pèp la avè m tout kote m ye. Pèp la m sèlman vle nou konnen lavi moun ki avè m yo, Madam Rebecca Poto e tout lòt 200 avoka yo, yo sou kont Unibank. Yo sou kont moun mwen sot site la yo. Yo sou kont sektè mafya ekonomik lan. Paske dosye sa se yon dosye manman pitit nan menm, se sa m te vle di. Se pa san rezon, se jis pou m di nou, dosye nou konnen ap atake yo, dosye sa pi grav e l gen plis risk ladan. Lè w pral manyen la mafya ayisyèn, la mafya ekonomik ayisyèn, se pa ti koze piti. Dosye sa m pral manyen kote Unibank, ki se yon sosyete anonim, ap toupizi pèp ayisyen an ak yon ekip lòt bank. Mwen pale de Unibank paske se ladan l mwen menm mwen se kliyan. Men se yon dosye nasyonal, entènasyonal. Paske lè w pale de Unibank, ou pale de la mafya ekonomik. Lè w pale de bank yo, ou pale de la mafya ekonomik. E mwen konnen, onètman, gon ekip jounalis, gon ekip medya ki pa pase mesaj la. Mwen gentan konnen. Gon ekip medya, gon ekip jounalis, nou pran son an, nou pran imaj la, men nou pa pase l. Paske lè w di Unibank, ou di lòt bank yo, bank sa yo bay anpil piblisite, yo achte an majè pati laprès ayisyèn avèk piblisite yo. Men nou menm, jan nou toujou di l nan tout batay difisil ke nou antame, n ap mennen l, li te mèt sa yon sèl grenn jounalis ki rete n ap mennen l. Menm jan batay FNE a, n ap kontinye. Menm jan batay Ogou kowonpi, gang Kwadèboukè, komisè gouvènman, n ap kontinye. Men dosye Unibank sa a, dosye Unibank sa a, sa a pi grav ke aksan grav. Eske nou konnen Unibank li pa respekte sa BRH di? BRH ki se Banque de la République d'Haïti fikse yon to, Unibank, anpil lòt bank nan peyi a, yo bay to pa yo. Eske se yo k leta? On ti malere, malerèz, sektè prive pa respekte yo. Nèg bank yo pa respekte yo. Yo pa respekte dyaspora ayisyèn nan. Kòman w konprann yo pa respekte leta ayisyen? Yo pa respekte lèzotorite etabli paske yo di yo menm ki nan bank lan, nan bank yo, yo menm ki nan sektè prive anpil nan yo, sektè prive a gen bon moun tou wi. Men majè pati anpil nan yo se nan yo se vagabon, se kowonpi, se gang, se yo k kraze peyi a e se yo k fè nou gen gang an Ayiti. Anpil nan yo. Jodi a dosye a se yon dosye nou pral fè pou papa nasyon an ki revele nou fò nou ede pèp la. Ban m di nou klè, nou konnen ke BRH se li menm ki fikse to kòman pou yo chanje dola nan bank yo. Jodi a, si ou pa gen gwo lajan, ou pa nan sektè prive avèk yo, ou pa aksyonè nan bank, ou te mèt gen nenpòt kòb labank, ou te mèt al depoze 100 mil dola ameriken jodi a la. Demen w ale pran lajan, y ap di w y ap ba w 100 dola. E menm si pitit ou t ap mouri, menm si w t ap mouri sou dola a, kòb ou a ou redi fè a, ou depoze l nan bank lan, yo p ap ba ou l an dola, yo fòse w, yo di w pou chanje, pou pran l an goud. Tandike w ap depoze dola a, yo pran l an dola, kèlkeswa kantite a. Ou mèt depoze 200 mil dola nan maten, nan aprè midi ou bezwen 300 dola, 200 dola ladan nan 200 mil la, yo di w non, se sa yo di w pa gen menm dola, oubyen yo di w y ap ba w 100 dola. Eske nou prè pou n mennen batay sa m pral mennen an laprès? Li difisil anpil wi, men m ap mennen l. Eske nou menm ki soti nan klas, ki nan klas mwayèn nan, jodi a ki vin kouvri konferans pou laprès sa, eske dosye sa e pa dosye nou, li pa konsène nou? Wi li konsène nou. Mwen vle nou konprann dosye sa e pa dosye Mèt Caleb Jean Baptiste, e pa dosye Blòk Avoka, e pa dosye Madam Rebecca Poto. Se dosye tout Ayisyen, ke w an Ayiti, ke w aletranje. Jodi a, li inakseptab. Nèg yo di w se 100 dola yo ka ba w nan kèlkeswa kòb ou gen labank an dola. Epi, si w reziye w, ou di pa gen pwoblèm, w ap chanje l, epi w pa al achte l deyò a ankò, paske yo met moun deyò a pou vann li, paske deyò a toujou gen moun. Ou konn sa yo fè? BRH mete l a 131, prèske 132, Unibank mete l a 130 pwen 5. Sa vle di, Unibank pa respekte BRH. Ou konn poukisa Unibank pa respekte BRH? Anpil avoka ki nan BRH, laprès tande, e m vle sa nou tande l. Anpil avoka ki nan BRH, yo se avoka bank yo, pa sèlman Unibank. Al gade ki avoka ki fè pati de Banque de la République d'Haïti, BRH. N ap wè tout avoka sa yo, Èske yo pa fè pati bank yo, tankou Unibank, Sogebank, BUH, tout BNC, tout lòt bank yo? Sa vle di, si avoka BRH la, se menm yo menm, avoka BRH yo, se menm yo menm ki avoka bank yo. Sa vle di nou pran nan yon sakre, nou pran nan me, nan mera. E jodi a la, batay sa li pap kanpe non. E li prale non sèlman sou le plan nasyonal e entènasyonal. Nou pral ekri FMI. Nou pral ekri Bank Mondyal pou nou eksplike. E nou pral fè anpil pannkat tou. An anglè, an fransè, an espanyòl, an kreyòl. Pou nou eksplike ki sa k ap pase. Ban m di nou, jodi a, m pa konn gen nan nou la ki gen kat de kredi. Unibank, Unicard. Unibank, ou gen dola wi, ou ta itilize dola lòt bò pa egzanp sou Unicard ou. Unibank di w li pa respekte to brh la, li enpoze to pa l, li pa vle ba w dola a, epi kounye a li di w fòk ou chanje dola ou gen nan bank lakay li a, li fò chanje l pou peye Unicard ou a yon to ki prèske 138. Se 137, pri konbyen prèske 138, tandi ke yo menm yo chanje l nan menm bank sa le menm jou a 130. Yo prèske fè 8 goud sou chak grenn dola. Mezanmi, èske n ap dakò bagay sa? Sou chak grenn dola wi, Unibank prèske fè 8 goud. Tandi ke BRH li di 131. Batay sa pral kontinye. Tonnè kraze m. Wè dosye sa? Yo te mèt ban m tout non ki gen sou latè. Nou konnen ke sikisal Unibank lan, pèp yo pèp la pral dèyè kòb li an dola. E apati nan jou ki pral vin la yo, a manifestasyon yo se devan Unibank yo pral fè. Ban m klè avèk nou. Nou pa sèlman nou menm n ap pale nan blòk avoka. Nou klè! Nou gen yon ansanm aksyon legal nou deja kòmanse antame kont Unibank e tout moun ki gen rapò avèk Unibank. Mwen vle tout moun konnen sa k ap pase nan Unibank lan, l ap pase nan lòt bank yo tou. E gen de bagay ki pral fèt. Se swa brh klè, lè n al nan Bank Mondyal pou nou esplike, lè n al nan FMI pou nou esplike, lè n al, lè pèp la pral mande avèk brh, avèk responsab brh yo, lè dirijan politik yo tou pral mande, lè kontribyab yo pral mande brh, mwen ta swete, m ta swete! Ou pran responsablite w. Mwen konnen pifò avoka k anndan brh se avoka bank yo tande. Nou genyen yon plent ke men tout sa n ap di yo.